pa madanm mwen, wi, e ou, kòmsi m pa ka manyen. Madanm, ou wè m gen kòb bezwen pran. Madanm nan kisa? Ou gentan fin fè rete. Ou gate sanm la. Madanm. Eskize. Tèlman santi m fatige la, mesye. Ya gen menm. Travay, konnen. M ap travay, men. Konnen, ou te konnen bagay yo, m te esplike w jan yo ye deja. Bon, yo, mwen menm, sa fè kòmsi nou kanpe la pa gen pou nou pati deja. Yon bagay kòmsi nou gen pou nou di w frè m. Wè, yo, konsènan de madanm oubyen mennaj ou? Madanm mwen, monchè, madanm mwen pou m mare menm. Yo, se pa t nou ye, a vle di frè nou ye deja, frè dam, ou konprann? So, m te ka pa fè bouch mwen ladan, m te ka jis gade w kòmsi ou menm sèlman k ap sibi. Men, m vin jije kòmsi, yo, pèd yon gason se pou tout gason, konprann? So, m t ap esplike misye yon bagay lòt jou, le fè ke fanm ou an kòmsi, yo, manzè ba w bri, manzè ba w atansyon, chak lè l konnen w pral touche l, ou konprann? So, sa pa lojik, frè. Manzè pa renmen avè w, manzè renmen a dat ou pral touche a. Renmen a dat ou pral gen kòb la nan men w. Sa k di konsa? Madanm mwen wi nèg, fanm nan pa renmen w ap di la wi G. Yo, manzè renmen kòb la. Ok. Alo? Bebe, kòman w ye? A w byen? Kòman w reponn la? M mande w kòman w ye, ou di w byen ou pa menm di m e mwen menm. Wi, an pou sa w fache a? Wi, pa gen pwoblèm. M te gentan di w jodi a, m ap fè tout sa m kapab pou m wè si m ap jwenn li. Bon, m te gentan di w jodi a, ou pa bezwen fache. Yeah, pa gen pwoblèm. Enben ok bebe. Ou wè, li fache ansanm ake mwen. Nenpòt jan fò mawozo a ban m kòb la pou m bay li. M p ap ka soufri menm. Ou pa kwè m pa vre? Ok, ou wè nou gon plan. Ou konn sa pou fè? Non monchè, kòman plan? Kilè w ap touche nèg la? Kilè w ap touche? Jodi a m touche. Ou touche jodi a? Non, tande, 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 tande. Yo, madanm mwen w ap pale, w ap di w pa renmen menm. Yo, on fanm, se vre, se pa yon fanm ki pa renmen kòb, men kòmsi m te ka di, ka toujou pi alèz avè m lè kòmsi kòb la tonbe, men, yo, madanm mwen renmen m wi frè. Ebyen ok. W ap koute m kounye a? M ap tande. Nou gon plan. Ki plan? Kòm ou di w ap touche jodi a. Yo, ou pa vin ban m plan la pou kòmsi kraze relasyon an tande frè. Dakò, dakò. Yo, mwen. Yo, kòm ou ban m ide a nèg. Yo, m pa Shit, sa m ka fè la. Yo, bon, se pa ti, se yon verite, paske se toujou lè m ap bèbèy touche fanm nan plis sou mwen. Yo, sa m ka fè la, kèt. Yo, enben, ok, men sa n ap fè. Paske m te gentan rele manzè, m di manzè m ap tann li pi ba a la. Yo, yo, kòm, jis ban m yon ti tan, paske kòm se ou k ban m plan an, sa vle di m pral egzekite l devan w, men se ou k pral parèt. Wè depi tout fwa sa ta fèt, kounye a w ap parèt. W ap fè kòmsi, si toutfwa, wi, paske m konnen sa p ap fèt, sa p ap fèt, sa p ap fèt, paske pa ban m nan renmen monchè, sa p ap fèt. W ap just pale, w ap di ke èske m pa touche jouda bèy. Si toutfwa sa ta fèt, men m gentan konnen sa pa ka fèt, èske w konprann? Ou konprann? Yo, antouka, m pa konn, m pral desann pi ba la, depi m kwaze ak manzè, m kache yon kote la, epi fon fason pou tande konvèsasyon pou ka konnen si sa w di a si verite. Men byen ke m gentan konnen sa pa ka verite. Epi, ou vle ban m prèv ke madanm mwen renmen w? Mwen m ap ba w prèv ke fanm nan pa renmen w. Yo, antouka, yo, ebyen, talè w a fè m sin. Ok. Fanm nan pa renmen misye, monchè, kòb la fanm nan renmen. Wè, depi se lè kòb tonbe, ou wè manzè kòmsi plis sou mouche. Yo konnen nou pa gen tan, ban m tou swiv misye yon fwa. Ebyen sa pou nou fè vre wi. M pa mal non, e ou? Chè m pa p ba w manti, m pa byen menm, paske m gen pwoblèm. M gen pwoblèm. Monchè, jodi a la, m ale nan travay la, bagay kòmanse byen epi patwon rele m, fè m konnen ke li revoke m. E menm kòb mwa a li pa ban m. Sa tèlman ban m pwoblèm. Chè, sa fè m mal. Bon kòb sa m ap tann la, kounya la epi se nouvèl sa w vin ban m la? Bon, m panse ou ka eseye konprann mwen cheri. Eseye konprann nan kisa? Ou pa wè m? Ou pa wè m? Ou pa wè? Gadon zen. Wi, ou ka konprann mwen. Pa gen eseye konprann la a. On kòb m ap tann kounya la kounya w vin ak on nouvèl patwon rete. Wè, se pou mwen sa pa t ap janm fèt. Kòman? Dayè ou konnen se jodi a m t ap jwenn kòb la, èske w konprann? M t ap toujou kòmsi pran fason. W ap pale toujou malgre sa, se kòb la m ap tann la. M deplase la kan m vin dèyè kòb la epi gade tan pou n ap pale de patwon ki pa. Bon, m te gentan, kòm m gentan di w sa k rive a, m panse w ka eseye konprann mwen cheri. Kisa, m pa tande, m pa tande, m pa tande. Jou a m vini la li m ap tann nan e m p ap deplase. Gade, gade. Wi, pa manyen m, gade yon zen, pa manyen m, pa manyen m. Sa vle di, e pa madanm mwen wi, e ou, kòmsi m pa ka manyen w la. Madanm, ou wè m gen kòb bezwen pran. Madanm nan kisa? Ou gentan fin fè rete. Ou gate san m la. Madanm. Eskize mesye dam. Yo ap byen la. Yo frè m, ou sot rele m ou di m kòb la tonbe my nigga. Ou di m yo pi byen nan mwen afè sa men. Yo gon pwoblèm la nèg. Kot sa ka fè m jwenn yon 15 mil goud prete la frè m di m yon bagay. Yo, m te ka tou ba w li yon fwa vre, men sa k vin rive, premye fwa sa ou tèlman byen jere m, ou pa ban m kòmsi an kach. E labank la m a prale m epi m ka ba w. Yo, ebyen kòm. Epi w a prale bebe? Fòk chita, fòk chita m pale avè w. Bon, pou jan w sot ap pale la ou fè kòmsi. Oh, m fache, oh oh, m pa ka fache. Se fache k fè m t ap pale konsa. Fache pou kisa? Oh oh. Sa vle di se kòb la ou tande ki fè w gentan chanje lavi la? Non, oh oh, rete, madanm ou ye, vini. Antouka, kòm ou te di ou pa rekonèt mwen. Non, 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 se pa sa, se fache m fache k fè m di sa, vini. Antouka, yo, ann ale, ale. Epi w ale kite m. Èske nou wè sa k rive a? Èske nou konprann? Bon, sa k rive a, souvan fwa, anpil medam se konsa yo toujou ye. Men, m fè videyo sa, se jis pou m ka tire yon leson pou nou. E m vle nou konprann sa, pa gen moun ki renmen nou ki p ap fè sakrifis pou nou.